Hey guys! Kòm mwen wè mwen gen tandans plizyè fwa pou m trè kontwovèse sou entènèt la, e m gentan wè sa, so m ap fè ti videyo sa maten an pou m jis klarifye e ajoute kèlke ti bagay. Yè mwen poste yon ti post, tou senp. Mwen di ban m 5 bagay pozitiv ke vodou fè an Ayiti nan dènye 10 an. Now, m konnen ke yon laj majorite nan sektè vodou an Ayiti ekstrèmeman edike. Now, gen 2000 e kèlke moun, 2500 kòmantè ki anba post sa a. M te atann aske gon lis pou mwen. École Vodouyizan 2, Plaisance du Sud. Université Vodouyizan 2, Cap-Haïtien. Radio Vodouyizan 2, Port-de-Paix. M atann aske m gon lis konsa. Men, sa m jwenn, se yon bann moun k ap joure. Yon bann moun k ap rele m esklav mantal. Se yon bann moun k ap rele m tèt pete. Mesye vodouyizan m yo, depi kilè li, mesye dam vodouyizan m yo, depi kilè li te yon krim pou moun kesyone yon bagay ke l pa konprann? M gen 47 an depi m pwotestan, m fèt nan pwotestan. Bon, m jwenn moun menm kesyone siyati m. Ou pa wè siyati misye Napoléon. Kòmsi la se mwen ki te bay tèt mwen siyati Napoléon. Nèg ki gen ponp finèb Okap ki rele Napoléon an, se misye ki te bay tèt li non an? Pou ki rezon depi yon moun kesyone vodou, pa genyen yon repons dirèk? Èske se pè nou pè? Gen yon zanmi talè a m wè k fè yon live sou Facebook, m trè kontan paske misye edike m enpe, and misye fè m konnen ke de 1804 nou pran endepandans, nou pa t vrèman gen relijyon, men an 1862 gen yon konkòda k siyen ki vin ouvri pòt avèk katolik e le pwotestantism. And mwen poze misye yon kesyon trè senp. 1804 a 1852, 62, sa fè 52 zan, 58 an, 52, 58 an. Kilès ki t ap dirije peyi a? Ki relijyon ki te primòdyal? Of course, vodou. Now, si vodou la, kilès ki siyen konkòda a? Si se nou ki t ap dirije, then legliz katolik vini, nou siyen yon konkòda. Then moun ki te siyen konkòda sa yo, se dè vodouyizan. Now, pwochen kesyon m ta dwe poze tèt nou se, kouman n fè kite moun sa yo ke nou kite rantre lakay nou, kounye a ap dirije kay sa a? Gon pwoblèm la kèlke pa. Anplis de sa, jèn entèlektyèl ayisyen m yo, m pa kwè ke la relijyon kretyèn gon pwoblèm avèk vodou, paske si w gade istwa Dayiti ke w ap etidye a, se Frères de l'instruction chrétienne, yon enstitisyon katolik ki ekri l. Then, si yo te rayi nou eta sa, yo pa t ap enkli ladan Makandal, yo pa t ap enkli ladan Bwa Kayiman. So, depi yon moun poze yon kesyon, e se pa premye fwa, depi m sonje Pastè Gregory te fè yon tole an Ayiti lè l fèk ap kòmanse nan Infraza, tout moun ap monte sou li, ekri nan jounal. Depi w poze yon kesyon sou vodou, w mande, tande m byen, di m kisa vodou fè de pozitif an Ayiti? Ke repons ou jwenn nan se ke w pa edike, repons ou jwenn nan w se yon esklav mantal, si w gen dwa menm ap poze kesyon sa a. E le pli souvan, nou oblije al kache nan 1804 pou nou jwenn yon bagay ke vodou fè de pozitif. Jèn Ayisyen 2020 an. Kite m di w mwen menm sa m wè. Vodou genyen yon gwo pwoblèm de public relation. Se mwen menm mwen gen 47 an sou tè sa a. Nan 47 an m nan, m poko janm kwaze avèk yon prèt vodou oubyen yon moun ki pratike vodou pou se pa threat, pou se pa lavi w l ap atake. Oh Johnson ou atake sijè sa, gade w pral wè m ap kraze biznis ou. Johnson, ou pa atake lwa yo, lwa yo ap touye w. Nou pa kapab ap preche ke la vodou se yon relijyon de pè, se yon relijyon ki toleran, epi pou n pa ka toleran anfas yon nèg ki tou senpleman sou Facebook ki ekri, tande m byen, mete 5 bagay pozitif ke vodou fè. Nou kesyone legliz maten, midi, aswè. Bon, mande m 5 bagay pozitif ke legliz fè an Ayiti. M ap di w 85 pousan lekòl primè ke peyi Dayiti posede, se pou legliz, katolik e pwotestan konfondi. M ap di w 3 nan 5 inivèsite ki gen fakilte de medsin ladan yo, se pou legliz yo ye. E m t ap menm ajoute, m t ap di w 4 nan inivèsite prive yo, m t ap di w 4 paske Aristide se yon prèt katolik li ye. M t ap di w radyo stasyon, legliz plen radyo stasyon, men ki valè radyo, menm si radyo, m konnen radyo Ginen, men ki valè radyo ayisyen apre sa ki Ginen kanpe l di mwen menm mwen se Ginen, boum! Men ki valè nan nou ki fyè de vodou a nan yon pwen pou n fè yon radyo pou n rele l radyo vodouyizan 2? Lopital! Ki valè lopital ki gen nan peyi? Kounye a nou pral vin di m bon e medikaman fèy nou bay? Come on guys. Ki valè bank koperativ ke w jwenn, ou jwenn se de zegliz ki sipòte yo? Nou menm menm moun vodouyizan k ap rele moun tèt pete, k ap rele moun esklav mantal yo, si pitit nou pa nan Sen Lwi Gonzag, si pitit fi nou pa nan Mè Lali, si pitit nou pa nan kouman lekòl Kapè Jeremi, lekòl Kapè Okap, nou pa satisfè. Men nou ipokrit. Se pou nou konprann ke gon gwo pwoblèm de public relation avèk vodou. Nou pa fè relasyon piblik. Byen ke nou fè yo, nou pa pibliye yo ase. Pa egzanp, pandan tranblemanntè a, ou jwenn menm lè mizilman k vin ede nou. Men w wè yo gen drapo yo avèk de crescent ladan, k ap soti ladan. Men konbyen fwa ou wè yon ti banyè kanpe vodouyizan o travay? Konbyen fwa ou wè de vodouyizan ap ranmase fatra nan lari Pòtoprens? Konbyen fwa ou wè de vodouyizan al devan de zegliz pwotestan ke salòp yo lage boutèy deyò a pou yo di ok, n ap ranmase boutèy yo. Nou menm k ap priye pou n al mache sou lò avèk dyaman nan syèl la, pandansetan n ap mache sou fatra la sou tè a, nou lè vodouyizan ki pa kwè nan syèl ou a, nan Bondye blan w lan, nan Jezikri blan w lan, n ap netwaye devan legliz ou a pou n montre w kijan w salòp, man in the mirror. Come on guys. Oh vodou pa, repons mwen jwenn ki pi ba la. Vodou pa se yon relijyon, nou se si nou se la. Si vodou se yon relijyon, se nan syèl, se nan la la land n ap viv. Then poukisa n ap anmède mouda katolik, pwotestan, n ap mande yo kisa y ap fè tout vire tounen n ap kritike yo a. Ou menm ki fè threat lanmò sou mwen poutèt mwen mande 5 bagay la. Mwen menm mwen fè 47 an tou nan pwotestan. Mwen m fè 47 an ap tande y ap di m ke Bondye pa m nan, Bondye blan ke yo prezante m nan, se yon Bondye ki bay lavi, li pa detwi. Se yon Bondye lè w pa ka li, w al li, ou priye ki fè bagay yo antre nan tèt ou. Li pa fèmen w anga pou l detwi konesans ou. Se yon Bondye ki pa nan kout poud. Of course, yo bay lajan. Konbyen vodou w konnen ki fè wanga gratis? Si l pa fè wanga gratis, konbyen prèt vodou k fè wanga? Si l pa fè wanga gratis, li ansent pitit fi w, li ansent sè w. Epi l fout li avèk 5, 6 pitit pou òfelina ke moun blan sa a yo w ap joure a kreye. Gon bann nan nou ki ap mache ansent pitit fi moun, se paske n ap klèm sou vodou, epi aprè sa, nou pa met kapòt, aprè sa se òfelina sa a yo k pran swen timoun yo pou nou an pwovens. Epi n ap pale ankò. Jèn entèlektyèl ayisyen yo, toupandan nou, tout sa w wè w pè, se paske w konnen ke ou pa regle twòp avèk li. Kite m fini pou m rakonte w yon istwa, mwen rele efè pay bannann blanch lan. Plezans di Sid, lè m timoun, m al kay vwazen m, tonton Bredi dèyè, epi vè setè, uitè di swa, ankò, vodou. M gade m wè yon madanm k ap fè m konsa. Lalin klè. Epi m pè. Vodou. Paske 8 è di swa, yon timoun nan lari isit, kisa l genyen? M pè. Epi kounye a m tonbe resite depi se sòm manman m te montre m, Sòm 23, Letènèl est mon berger, je ne manquerai de rien, il me fait reposer dans les verts. Epi finalman, m mare tout fòs mwen, m pou! M frape madanm nan. Epi kisa li ye, se pa yon madanm vre ki te abiye an blan, se pa okenn prèt vodou, se pa okenn moun, se te yon pay bannann ki tonbe, epi nan gon ti van k ap vante nan lalin nan, reflè l fè, epi m pè. Men ki nivo de pè ke vodou mete nan nou, jèn ayisyen. Jèn ayisyen an pa ka fè biznis, paske lè m reyisi, n ap flank mwen yon kout poud. Jèn ayisyen an pè di l successful paske yo ap fè wanga pou li. Ou poko janm tande yo di sa pou legliz non. Poukisa pati ki bon an, pati ki mèveye nan vodou a nou pa mete l deyò? Pa egzanp ram. M konn al nan Hall of Sun, al nan ram. Poukisa nou pa mete yo deyò plis? Poukisa se pati k ap touye, k ap detwi a nou toujou ap pale de yo? Poukisa nou pa pale de pati k geri a? Poukisa nou pa fè menm jan ak Jezi? Lè l fin geri yon moun, li di, ale di yo sa! Li sitèlman fyè ke l fè mirak la, li di, ale di yo sa! Poukisa vodou a pa gen de liv? Poukisa nou chita n ap plenyen? Nou se yon bann entèlektyèl. Nou toujou kite jèn Ayisyen ap etidye nan yon liv Frères de l'instruction chrétienne, gen de blan ekri pou nou pou eksplike istwa nou. Poukisa nou pa ekri istwa nou, olye ke n ap atake yon nèg tankou m ki pa konprann anyen? Lè m poze kesyon an, m poze kesyon an jis pou m ka konprann. Men m poze kesyon an tou pou reflete miwa a sou nou. Ou pa dwe atake m. Ou dwe atake yon sektè ki ban nou endepandans, ki jere yon peyi de 1804 a 1862, epi apre sa ki siyen remèt peyi a bay bann blan sa yo n ap kritike ke nou pa ka depase nou de yo. Pitit nou al nan lekòl yo. Pitit nou, madanm nou fini nan inivèsite yo. Pitit nou n pa ka pran swen al nan ONG yo. Pitit nou al nan lopital yo lè yo malad. I love you jèn Ayisyen. But mwen kwè li yon lè pou n kòmanse manyen fèy bannann blanch nou yo ki fè nou pè yo. E mwen kwè vodou, vodouyizan m yo, as much ke m renmen nou, fòk nou kòmanse anplwaye de moun ki fè public relation, ki pou defann nou, ki pou fè yon nèg tankou m a 47 an poko ka jwenn 5 bagay pozitiv pou m di de nou. E genyen! E pa ke pa genyen non, genyen, chaje. Men mwen menm mwen pa konnen yo. So met tèt nou deyò, pwotestan wi. Lè pwotestan, mwen menm lè m ap grandi an 1976, 70 yo, pwotestan se tèt mare wi nou te ye. Se te vodou, legliz katolik, pwotestan anba. Kounye la pwotestan 52 pousan, legliz katolik 30 e kèlke pousan, 82 pousan, plis 85 a 90 pousan peyi sa konn Bondye. Sa vle di yo fè yon travay de piblisite ki sitèlman mache. So si nou chita, se atake n ap atake nèg tankou m ki pa konprann, petèt ki te ka ap di yon bagay ki bon, then nou nan pwoblèm. Kote moralite n ap preche a? Kote tolerans n ap preche a? Kote entèlektyalism n ap preche a? Ou vle di m 2500 moun kanmèt anba yon post epi yo pa ka site 5 bagay pozitif, m kwè gen 2 ou 3. 5 bagay pozitif ke le vodou fè. Kot mizik nou? Kote peristil nou k reyini moun yo? Kote ti granmoun nou yo k ap bay lòt manje yo? Kote yo, frè vodouyizan nou yo? Pa atake m, site yo! Se sa k ap ede nou avanse peyi nou. Lè ou menm ou kwè nan sa w kwè a, epi w ka back up li, ou ka defann li. Se pa atake Johnson nan ki fè sans. Men an depi de tout bagay ankò, frè vodouyizan m, sè vodouyizan m yo, mwah, I love you, I love you, I love you.